Èske w konn Chris Brown? Ah, monchè. E misye k prete kòb nan men m lòt jou a k pa janm remèt mwen li. E de misye m ap pale avè w la. What is going on, guys? Mwen, nèg ki di m 8 a 2 a m ap joure papa. Nèg ki di m 8 a 2 a papa. Yè m wè gon nèg ki gon yon flyer mwen, ou aujourd'hui ramène un joyeux anniversaire à tous les Barcelonais. Sa fè yon mwa ke nou pran 8 a 2 nan men Bayern. Lè m di w m vekse a man. Yo m vekse a mò man. M sot pran yon chalè la sou Dèlma pandan m ap monte la ti mesye, e pa jwèt non man. Se kòmsi m ta di w m sot pran yon kouri la avèk ti mesye Five. Ou pa t gentan kwaze nèg yo? Non. Lè w al nan leson an? Non, pa ditou. M sot pran yon kouri la nan 509 sa frè m. M oblije kouri monte lakay mwen menn. Kouri antre rapidman menn. Nèg ap boule machin. Panik total kapital. E Stéphane w ap salye moun yo menn. Alo. Kòman alo la menn? Se yon reponn telefòn w ap reponn? Alo. Alo. Di alo non menn. Alo. Di kòman, mande moun yo kòman yo ye menn, mande moun yo kòman yo ye non menn. Non. Kòman non an menn, sa k pase la, e timid ou timid la, jan w frekan, nèg kraze m, jan sa frekan. Epi gade kounye a w ap prale bak, ann ale non menn. Apa w ale? E misye kouri menn. Bon, ayi, tande non. Kijan bagay yo ye la menn? Poze. Sa k ap bay? M anfòm wi. Ou pa raz? Wi m raz. Men sa n ap fè? M pa ka fè anyen non. Poukisa n pa ka fè anyen? M pa ka fè anyen. Poukisa? Ou gen devwa? Non, m fini. Ou fin fè yo? Wi. Finalman, w al nan leson an ou pa? Wi, m al nan leson. Ou gentan fini? Wi. Bon bagay. So, sa w ap lage nan men m la? Ou pa gen anyen w ap lage nan men m? Ou pa gen okenn news pou mwen? Okenn bagay menm? M pral mande w ki atis ou konnen. Ki atis mwen konnen? Wi. Ki atis w ap pale? Atis w ap pale, atis ayisyen? Non. Se pa atis ayisyen m konn tout, monchè. Wi, m konnen. Ki atis ayisyen? Ameriken, atis ameriken. Atis ameriken? Wi. E nan milye sa a sèlman m viv ay nou. Lè w mande m si m konn yon atis, se pleyonas w ap pral fè? Quelle idée menn. Bon m konn tout atis nèt prèske monchè, sa w ap di la menn. Èske w konn Chris Brown? Ah, monchè. E misye k prete kòb nan men m lòt jou a k pa janm remèt mwen li. E de misye m ap pale avè w la. E lè w wè tout a mwen wè m ap rele nèg la nan telefòn li m rele Chris Brown wi. Mwen menm menm menm, ou pa konprann anyen nan menm. Ou konn Donald Trump? Kiyès? Donald Trump. Ah, monchè sa menm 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 sa e bon. Sa e pa on atis li ye menm. Sa se yon prezidan de la repiblik. Misye byen prezidan parèy li menm, m pa prezidan menm, menm son atis mwen ye. Atis mwen byen, m byen atis piblik bagay sa yo. M konn wè Donald, nou pale, nou salye youn lòt vagman, men e pa pou di yon nèg m twò danse kole a misye tou. Ou konprann? Misye tou gon grap sekirite k ap monte sou ou mal. Bon, kite sa. Se pa yon bagay ki enteresan sa. Yeah. E. Kisa ankò? Ban mwen non. Èske ou konn Rihanna? Lè m te renmen a Rihanna, sa fè petèt yon 7 ou 8 an. Kisa w ap genyen don la? Papa w pa ta ka renmen a Rihanna? Rihanna konn ap achte figi m wi brother. Rihanna achte figi m pou m renmen avè l wi man. E kouri m kouri. Bon fi sa yon lè sène m nan yon kay, li kouri dèyè m. Ap mache di tout moun, bon sa k anraje a pa gon kote m ale. Rihanna p ap rive. Mande pou wè, mande. Mande, mande, mande moun pou mande yo pou wè, man. Mande, mande. Mande, mande tout bon patnè m yo w ap wè. Kòmsi y ap di w Rihanna menn se yon moun ki se yon stalker menn. Fi sa lè w annafè avè l, m di w annafè a dyab ou pa annafè a Rihanna. Oh, fi sa, jan fanm sa anmède m monchè. Ah, laraj monchè. Èske w konn Cardi B? Ah, bon, sa se yon lòt ankò. Sa se yon lòt bagay, sa se yon lòt case. E se pa yon moun mwen renmen stil li, se pa yon moun mwen renmen jan l ye, se pa yon moun mwen renmen, dayè l pale twòp. Tout sa l wè l pale. Ou konprann, nan dènye fwa li mete m nan yon pwoblèm. Bon, kite sa, m pa anvi di sa live, bon, kite sa. Se pa, M bay 1. Papa, gon bagay ki di m w ap bay manti. Gon bagay ki di m w ap bay manti. Poukisa? M pa konnen. On presantiman w genyen ke m ap ba w manti? Wi. Enben, paske w panse papa w se yon atis kokorat, e pa anyen non. Sa vle di pou ou menm, papa w se yon atis kokorat ki pa ta ka byen avèk atis sa yo, epoutan lòt atis sa yo se chente y ap chente l baz. Se sa m ap di w la w pa konprann nan. Se nou sèl ki pa konn valè bagay mwen. Ou pa janm wè konsè ki sou YouTube yo? Al gade kreyòl la o Zenith. Gade ki kantite pwoblèm nou bay gouvènman Lafrans. Se la a pou konprann li. Pou m kanpe m chita m monte on stage. M annik rale mikwo a epi se moun y ap rale met deyò a nan anbilans. Moun ki pral, moun k ap endispoze. Moun k ap endispoze. Rale yo met deyò, rale yo met deyò. Moun ap pran kriz. M pa ka sòti, manifestasyon ap fèt devan lotèl mwen, oh let me see you, on a envie de vous voir, bagay, se, yo, se pa, e pa, kòmsi bon, kite sa, kòm se manti m ap bay, kite sa. Nou pa konn valè papa nou, m di nou sa. Mwen m konn wè nou nan Fortnite la vire tounen n ap fè dans atis bagay, n ap aprann mizik atis bagay, eksetera. E nou pa konn valè papa nou. Ou konprann, nou konprann papa nou yon kokorat li ye. Sa k fè lè m tande n ap pale de atis ayisyen, nou konprann kòmsi nan atis ayisyen yon pakèt afè. Pi gwo atis ayisyen an e mwen. E konprann ou pa konprann sa. E konprann ou pa konprann sa. Pi gwo atis ayisyen an e mwen. M konnen wi. Ah ok. E pa djòlè m ap fè non. Pi gwo atis ayisyen an e mwen li ye. Ou konprann? Se 20 tan m fè Michael Jackson. Gen de kote m ap jwe brother moun ap endispoze pou mwen. Menm sot jwe nan entans la a. On klèb ki ka kenbe on 250 mil moun. M sot jwe la a nan entans lan menn, bòdè dimanch lan menn. Bòdè m pa menm ka sòti anndan menn. Menm lapolis ap sipliye m tanpri pa ret anndan. Kisa? Sa ou gen w gen nan la? Tankou e manti m ap bay? E manti m ap bay? Bon, videyo m poste yo, ou pa wè gen 250 mil moun anndan k ap rele anmwe pou mwen pran kriz? Bon, a yon moman done m oblije fè yon, m oblije di yo, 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 ladies man, kalme nou, kalme nou, paske nou rele twòp, nou fè twòp bri nan. Yo anpeche m konsantre, moun yo, depi yo wè m y ap rele, rele, rele san rete menm. Ah. Wè man, n ale ankò non. Kisa w t ap mande m ankò? Èske w konn Travis Scott? Travis Scott? Sa sa ye la? Ou pa konn Travis Scott? Sa l ye? Ki mizik li fè? Rap. M pa konn, m pa konn, m pa nan bagay konsa menm. M pa rapè. M pa rapè, m pa konn bagay sa yo menm. M pa twò fò nan rapè yo. Pase tout eksperyans m a rapè se bagay dwòl nèt. M pa, dènye rapè m te byen avè l li fou. Wi. So, m pa, m pa. Ou konn Davido? Ah monchè, pa fè sa monchè. Davido. Bon, m te di w sa, m te di w m pran yon vòl a Pari pou m te rantre. M t ap rantre Pari, dèzetazini, m fè vòl la avèk Davido monchè. Nou chita n ap pale. Lè sa nou te nan first class. E te menm avè l sèlman ki te chita nan first class la. Paske avyon nou te monte a te gen 2 grenn plas nan first class la. Se te mwen menm epi Davido. Nou fè tout, se yon avyon nòmalman ki pran 800 konbyen moun, men gen 2 grenn plas sèlman nan, yo fè yon VIP pou 2 moun sèlman. On VIP oubyen on first class? Bon, first class, VIP, menm bagay la. So, te gen 2 grenn plas, se te mwen menm Davido. Dayè yo tou ekri non nou sou chèz la tou, anvan nou desann avyon. Ah, ok. Wè, wè, so non nou tou ekri nan syèj avyon yo, non yo, yo tou ekri non yo. Ah wè, yo tou ekri non nou. Yo siyen nou, tout bagay. Wi, moun ap mande, e kaptenn nan vin mande nou bagay. Bon, e premye fwa m wè sa, misye kite avyon ap mache sou otomatik. Misye, se misye ki vin sèvi nou lè sa. Paske lè misye vin konnen gon gwo star afriken avèk yon gwo star ayisyen, epi yo di, bon, se menm bagay yo, epi kounye an, epi yo ba, yeah. Lè sa, misye di m fè prèske 8 èdtan vòl a Davido. Ah, Davido, e bagay pa m nèt, monchè. E pa bagay, bagay non, men bon, si w vle la, dimanch la, m ka voye jet privé al pran misye la, vin fè yon trip avè nou la, epi apre sa, misye ale, men, se pa peu de chose, sa se pa bagay. Wè. Ou gen lòt kesyon ankò pou poze m? E m pa konnen non. Ou pa konnen? Ok, n ap konn jòj. Lè pou m kofre nou. Se pa kesyon w ap poze m. M kofre w. Mande moun yo, mande moun yo si gen kesyon. Si gen kesyon nan kisa? Pa gen kesyon non, moun yo pa poze m kesyon, mwen k ap fè live mwen pou yo poze m kesyon. Wi, yo mèt mande. Non monchè, bon isit la pa gen tout bagay sa, yon diktatè m ye papa, e si m vle papa moun poze m kesyon papa. Bon e live mwen, telefòn mwen. Sa nou tenten mwen, mwen moun nan pou poze m kesyon. E pitit mwen, si m vle w poze m kesyon, w ap poze m kesyon. Men si m pa vle tou, m ka fout ou deyò nan chanm nan tou papa. Frè m, w ap gade m la kòmsi se manti m ap bay papa. M ka fout ou deyò nan chanm nan. M pa renmen lè m ap bay manti pou moun demanti m non papa. Kouman nou ye la en ti mesye? Kouman nou ye la en? Fè ki di fè Lele Davido pou. Non mwen, yo dwe konprann m ap kite bagay yo fasil pou yo. Pa gen anyen m ap kite fasil pou nèg sa yo menm, paske granmoun pa m te konn tèlman tiye m a manti lè m te piti, se yon bagay grav. Nou pa konn Tonton Ig te di m deja l al nan lanmè. Tonton Ig, Tonton Ig, granpè w! Wi. Misye ap pale avè m deja, misye di m li chita bò yon lanmè Jakmèl. Epi l pran yon ti kannòt. Pandan l sou ti kannòt la, epi gen yon reken k atake l. Misye di m li kenbe reken an nan bouch epi l chire l. Ya! Li chire l an de. Misye kenbe reken an nan djòl epi l chire l an de. Lè misye di m sa, m te gen 9 an. M pa t ko konprann. Tankou lè m gen 9 an, m pa t ko konprann. M di, mesye, Tonton Ig la se yon sipè ewo bagay. Misye se yon sipèsonik, menn. Tankou yo, misye se yon bagay anraje nèt. Epi, se lè m kòmanse gen 15, 16 an, 20 an, epi misye reban m menm blag la ankò. M di, kèt! M di, Tonton Ig, nan kè m, wi, m pa ka di l sa, l ap fout m yon kout, l ap fout m yon kalòt. Ou konn kijan misye te ye, wè, misye se nèg ki te chimè l pa nan kaka. Misye di m li kenbe reken an, l chire l an de. Mesye, m gade Tonton Ig, m di, wè monchè, wè papa, pa gen pwoblèm. Misye di m li pral Jakmèl yon lè. Machin nan pran pann kawotchou. Epi l kenbe machin nan avèk yon men, baw! Epi l soulve dèyè a. Ah! Epi l. Mesye, misye konn tèlman, mesye, m p ap kite bagay yo fasil pou nou menm. Ayy, m p ap kite bagay yo, m p ap kite bagay yo fasil. Fafan! Kot Fafan fè la? M pa konnen. L al nan Fortnite, gen lòt bagay. A gen la, nou p ap kite bagay yo fasil pou nèg yo menm. Koukou! M rayi lè yon nèg di pou koukou a menm. Yo, a gen la timoun. Sa Lala ap bay manje la, m grangou menm. Oh shit. Se ou menm ki te mande. Wi, menm si m mande, e pa sa m t anvi manje, m e sa m jwenn. Lè yon moun grangou, sa w jwenn nan e li w pran. E pa pou di w sa m ta manje. Si w mande m sa m ta manje la, kounye an, dayè, doktè preskri m pou chak jou m manje kanar aloranj. Ou konprann? Elefan ozoliv. Kanar aloranj, elefan ozoliv, bagay sa yo. Se bagay sa yo doktè preskri m pou m manje. Men malerezman, elefan difisil pou jwenn isit. Sèl elefan m te reyisi kenbe. Bon, kite sa. Ou p ap konprann. Ou twò timoun pou konprann bagay sa. Se pa bagay n ap konprann. When is the next virtual concert? I don't know, my love. I don't know. M poko sou sa non. M poko sou sa non. Yo, Arthur, m pa ka di piti a bagay sa menn. Sa e bagay lè n ap pale avè m piti a la, m pa ka reponn kesyon sa. Tande non, epi ki lòt bagay w ap mande m ankò menn? Men salye moun yo, pale a moun yo non menn. Bonswa, kijan nou ye? Ou pa bezwen timid monchè, ou mèt pale a moun yo menn, pa gen pwoblèm brother. Sa gen ou pa ka li? Ou gen linèt ou? Non, wi. Enben, men, pale a moun yo menn. Poze medam yo kesyon, gen yon pakèt bèl medam la, gade, gen yon pakèt bèl medam anba a. Men yo rele w tèt koton wi. Se premye fwa w ap tande yo rele m tèt koton a non. Donk se non an renmen oubyen kisa? Se premye fwa w tande y ap rele m tèt koton? Ah papa, m pa ka pa pran w papa, pou w pase m nan tenten non apa, m fout w, m ap fout w yon fay papa. Tande, tande, gen yon pakèt medam la. Yon pakèt medam la k ap ekri, bay. Bay, moun k ap bay, k ap pòpin la, bay. So, ou gen yon kesyon pou medam yo? Non. Ou pa gen kesyon pou medam yo? Non. Bon, men m pral poze medam yo kesyon. Ok. Ok, men. Ok, men Mayino sa k pi bèl gason. Ok, gade m byen. Gade m byen, medam. Medam, gade m byen. Gade m byen. Men Ayino, men ni. Nou wè li? Men ni, nou wè li? Kiyès ki pi bèl, timoun? Medam yo, please. Tande. Non, pa fè, non, pa fè koken. Non. Pa fè koken. Kamera fè plis tan ke sou mwen, sou ou ke mwen. Oh oh. Men ni, men medam yo, wè li? Nou wè li, timoun? M vle wè comments yo. Ki comments ou pral fè w wè la? Ou pa gen comments ou pral fè wè, yo pral gade. M vle wè kiyès. De toutes les façons, tande, de toutes les façons ou pèdi. Oh oh. Pran swen w. De toutes les façons ou pèdi. Tande, tande. Non. Ayino, ou pa wè Ayino, Ayino, Ayino. Si m konnen m t ap parye. Ah. Si w konnen w t ap parye? Wi. Ou genlè panse moun sa yo nan men moun bay manti konsa non Ayino. Moun sa yo anba live la. Ayino, e pa moun yo k mantè la non. E pa moun yo k mantè a la non frè m. Moun sa yo se tout moun yo di cute wi. Ou pa m tande moun yo k ap pale de lòt bagay yo. Ay moun yo. Bon mwen, bon mwen. Kisa pa gen anyen. Pa gen Ayino, ou pa wè? Ayino, pa wè. Son gap mantèz wi k anba. Son gap mantèz. Ou pèdi, ou pèdi. Yo, son gap mantèz k anba la wi. Ou kwè yo vre? Wi. E sa, e sa fè kaka. Ou konprann, ou konprann nèg yo pral. Tèt koton. Kòm se Ayino k konn fè live pou nou, se Ayino k konn fè n griyen dan n sou IG a. Kòm se Ayino ki konn amize nou, kòm se Ayino nou konn al nan bal li, rete a Ayino nou tande. M ale. Babay. Babay, babay, m fèmen, m fèmen. Ok. Ayino, Ayino. Kote, kote m fèmen la? M pa wè dwèt mwen non, m gade. Babay. Ale, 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 ale. Fout. Ale men.